Men se nou tout ki ta dwe vini ansanm pou nou sipòte. E lè w pale avèk yo, kisa yo, kòman yo reponn lè w pale avèk yo? Se apwoche. Ok, la. Ki la pou pwoteje peyi a. Èske ou pa pale avèk dyaspora yo, paske ou konprann kay desann pa ka fè, paske sa e konstriksyon, paske sa pral detire yo akoz pa gen mwayen. M fè sa souvan. E menm telefòn BSAP, nou konn mete sou rezo a epi di rele BSAP dirèkteman. Epi m ap di sa yon lòt fwa, ann nou vire epi montre yo kay BSAP la. Oh, non, non, nou pa kanpe la, pi yon mesye BSAP, chèf BSAP. Vini cheri. Epi ann nou pataje telefòn BSAP pou nou ede fini kay BSAP. Nimewo telefòn. Finalman, se mwen menm ki bòs konstriksyon BSAP. Se vre? Wi, se mwen ki fè l. Ah! Pale fò. Alò, lè m di se mwen ki fè l la, mwen gen yon enjenyè sou tèt mwen, ki se yon achitèk, enjenyè François. Wi. Donk, la a, mwen te toujou gen nimewo m. Mwen te ba li, donk se jis pou moun ki la pou sipòte BSAP, nan zafè, petèt konsèy. Men nou te jwenn sipò a jounalis yo tou. Nou konfye nan yo, se sa k fè nou te pran inisyativ la. Se pou jounalis yo te toujou ede nou. A nenpòt moun ki vle ede nou, depi ou jwenn jounalis lan, m panse ke n ap jwenn li kanmenm. Oh, se pa rapò a jounalis yo yo ka bay? Vwala, se sa k fè nou kole l. Se gras a jounalis yo. Donk sa vle di nou te kòmanse l, epi lè nou kòmanse nou wè vin gen lòt ratman, epi yo te rele mwen. Yo di ke bon, antanke ajan BSAP, nou vle vire nan lòt faz, n ap fè yon lòt fason. Men se dyaspora yo menm ki te bay ide sa. Yo di ke si nou pa fè yon lòt fason, ke nou p ap gen konstriksyon an pi rapid, yo te chache yon lòt fason, yo di ke bon, ke nou pase pa jounalis yo pou nou jwenn posiblite pou nou fè konstriksyon an. Se de la menm nou te rele jounalis yo, nou di mesye, ede nou pou nou avanse, pou nou rive la kote nou ye a. Men pou dyaspora ki lòt bò, èske ou kapab bay yon telefòn, menm si se telefòn yon jounalis, ki kontak ou kapab bay yo? Wi, li ka bay telefòn yon jounalis, donk menm jounalis la ki ansanm avè nenpòt nan yo, li ka bay kontak yo, y ap resevwa kòb pou kay BSAP. Ou pa gen telefòn pa w? Kontak pa w, ou pa gen? Kontak pa w pa gen? Mwen gen kontak pa m. Kontak mwen se 33 56 81 00. Rebay li ankò. 33 56 81 00. E mwen gen enjenyè François ki se achitèk konstriksyon an, se 33 24 24 94. Dakò, rebay tou le de ankò. 33 24 24 94. Wi, sa sa vle di antanke yon fanm vanyan ki t ap travay nan kanal la? Sa fè m mal. Sa vrèman fè m mal lè nou aprann de lanmò Milouri, paske si ou wè nou te gen plizyè fanm ki t ap travay nan kanal la, se gras a Milouri. Li te vini kòm premye fanm ki te mete men li sou kanal la, ki t ap goumen, lite pou nou jwenn yon kanal. Sa vrèman te fè m mal. Nou te konnen ke moman nou te aprann li te mouri, nou te konnen nou te bezwen vini avèk yon sipò, nou ta dwe pale avèk dyaspora pou nou mobilize dyaspora, pou nou asire ke fineray la, i fèt epi i fèt byen. Sa te fè nou mal anpil. Wi, sa te vrèman fè nou mal, men an menm tan, sa fè nou kontan. Kontan pou lè m di sa fè nou kontan paske nou wè, paske akoz de Milouri gen anpil jenn fanm tou ki motive. Yes. E si nou kapab gade sa la, sa se yon bagay ki pou ban nou anpil fyète nan kè nou antanke fanm, antanke jèn tou. M panse, wi, lanmò li, li fè nou mal anpil, men nou kapab di kounye a la, si m di yon timoun kiyès ki Milouri, w ap kapab di m kiyès li ye. Wi, egzakteman. Nenpòt moun m di kiyès ki Milouri, w ap kapab di m kiyès li ye. E sa se senbòl la. Menm jan nou sonje Sanit Bèlè, n ap sonje Milouri. Menm jan nou sonje Tant Toya, n ap sonje Milouri. Menm jan nou sonje Mari Jan Lamatiniè, n ap sonje Milouri. Vwala. Non li ekri nan istwa peyi Dayiti. Epi m swete ke li yon egzanp pou tout jenn fanm, pou montre yo ke menm si monn nan di nou pa ka fè yon bagay, nou kapab. Nou ta dwe, chak grenn moun, chak grenn Ayisyen, i pa depann de sèks ou, i pa depann de mwayen nou, i pa depann de ki kote ou soti. Tout moun gen yon responsabilite pou yo angaje nan avansman peyi nou, se sa Milouri montre nou. Atou, raple nou kisa Ki jès ou t al fè avèk fanmi l, ki fò pwoteksyon? Kanal la avèk ki objektif? Nou la nan kanal la paske nou deja konnen Milouri i pa la avèk nou, i mouri. So, jodi a nou te fè yon ti tan, nou pase yon ti tan avèk manman li, epi avèk bèlmè, se bèlmè, epi bèlmè li. Jodi a nou te vini avèk yon sipò pou Milouri. Nou vini avèk yon 2800 dola ameriken pou nou bay fanmi li, pou nou achte. Nou gen yon gwo bidjè, nou achte yon sèkèy, nou achte. Nou bay kòb pou manje, nou bay 1000 dola ameriken pou manje. Epi nou bay 240 dola tou pou mayo, paske nou konnen li te gen yon pakèt konpatriyòt ansanm avè l nan kanal la. M panse ke gen yon mayo sou, mayo Milouri sou yo, donk avèk foto l, m panse sa se yon bagay ki ap rekonekte yo ansanm. Epi m panse sa se yon bidjè, nou konnen dyaspora toujou ap panse plis. Yeah, epi anplis de sa, nou te gen yon ti sipò, nou te bay de manmi yo. Bèlmè. Bèlmè epi manman li. So, manman adoptif epi manman natirèl la. So, nou te, an total, nou te bay yon 2800 dola ameriken. Nou fè yon ti tan, nou chita avèk yo, nou pataje senpati nou. Se objektif sa nou te gen. Epi, nou vini la nan kanal la. Chèf. Chèf. Nou vini nan kanal la paske si nou gen yon Milouri, se sa i t ap goumen pou. Se sa i t ap lite pou. So nou te asire ke se pa sèlman sa, paske m ap di nou yon bagay. Manmi Milouri, se sou Milouri li te konte. Sa vle di, lè i pèdi Milouri, se yon manman li pèdi. M swete ke lòt moun vin akonpanye manmi pou montre li ke sa Milouri te fè, se pa te an ven. M swete ke nou tout vin sipòte manmi li. Ok, m byen kwè, m pa konn si Milouri te gen pitit, e kijan apre antèman, e kijan n ap fè avèk, èske n ap kontinye? Mwen mande pou tout lòt Ayisyen vin sipòte, m pa kwè se sèlman yon grenn moun, yon grenn òganizasyon k ap fè yon bagay, men se nou tout ki ta dwe vini ansanm pou nou sipòte. E lè w pale avèk yo, kisa yo, kòman yo reponn lè w pale avèk yo? Tout sa yo bezwen pou yo avanse, nou te gen pou nou peye pou mòg la, men yo di yon moun deja peye pou mòg la. Sa vle di, tout gwo bagay yo ki bezwen fèt, nou fè yo fèt avan. Menm si Milouri i pa avèk nou fizikman, nan lespri, li nan kè, li avèk nou. Menm vizyon li ap avanse. M ap di nou yon bagay, Toussaint Louverture, m ap di sa an anglè epi w ap tradui li pou mwen. Toussaint Louverture, i te di, menm si, even though you cut down the tree of freedom, menm si ou koupe pyebwa libète, rasin nan i pwofon, i gen plizyè rasin, i pwofon. Kisa sa vle di? Menm si Milouri pa la, rasin nan. Li deja montre nou chemen. Li trase l pou nou deja. Pou tout medam yo. Pou tout medam yo. Pou tout fanm vanyan, pou tout gason vanyan. E sa w ap di rès fanm ki rete dèyè yo k ap lite? Rès fanm ki poko vini yo. An avan! An avan! An avan! Ann ale! Ann ale! Se pou ki rezon w ap tann? Ann ale! Fanm ayisyen, nou se poto mitan, nou gen plas nou nan devlopman peyi Dayiti. Ann ale! Paske w ta renmen gen plizyè fanm tankou w, tankou Milouri, tankou madanm sa. Madanm Ange. Non, m pa konnen non an. Madanm Ange. Madanm Ange. Paske w ta renmen, ese nou fè yon ti bagay. Press on my phone. Your 0.5 doesn't work. Chita non, chita bò kòmandan nou. Ok la. Kòmandan 3 lwe. Ki kote n ap pran? Kòmandan. Ok la. Yeah, m ap ale, men m vle yon foto pandan m ap mache. User experiencial.